Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ke nou menm nou pral gade videyo sa. E se zanmi w, se frè w, e se chanèl pa w la, ki se Tilandeng Tube. Alò, se yon plezi pou nou, pou nou pote yon nouvo videyo e pou ou ankò sou chanèl sa. E se yon videyo ki non sèlman li ap yon fòmasyon, men ki ap yon motivasyon tou. E pa bliye nou te di chanèl sa, se yon chanèl kote ke e nou pral jwenn anpil videyo funny sou li, ke nou kòmanse enjoy avèk Tilandeng. E se yon chanèl kote ke n ap jwenn slam sou li, ke nou kòmanse jwenn. E nou di mèsi avèk tout moun ki deja pote mo dankourajman pou nou, pou slam sa yo ke nou lage sou chanèl lan, ki se chanèl Tilandeng Tube. Alò ou menm ki poko abòne ak chanèl la, nou ap ankouraje w moute sou YouTube, tape Tilandeng Tube. Gen plizyè Tilandeng, men bon Tilandeng nan se Tilandeng Tube li ye, pa gen lòt. Ok. E epi w ap jwenn tout bèl videyo nou yo, videyo funny, w ap jwenn bèl slam, e w ap jwenn tou videyo de motivasyon ke nou te lage dènyèman la, ki te pale de pon, ok, ke nou pral fè yon brèf rezime sou li, anvan ke nou antre nan e sa ke nou menm nou pote pou ou aswè a. E chanèl sa tou gen pou jwenn fòmasyon sou li, e se yon chanèl tou ou pral jwenn e pwojè trè byento, n ap travay pou sa trè di, pou ke nou menm nou kapab pote bèl pwojè pou ou sou chanèl sa. Alò, sa ke n ap mande w, toujou kontinye like, abòne, pataje videyo nou yo, si sa enterese w, pou ke lòt moun yo kapab wè, yo kapab jwi de sa ke ou menm w ap jwi sou chanèl sa. E fòmasyon yo vrèman enpòtan, motivasyon yo tou vrèman enpòtan. Alò, se poutèt sa n ap mande pou ke ou menm, lè ke ou gade videyo an, pou like yo, pataje yo, ou konprann, yon fason pou lòt moun kapab e jwi de sa ke ou menm w ap jwenn sou chanèl la. Nou p ap janm sispann di w ke nou renmen w anpil, fan nou yo, fan Tilandeng Tube yo, ki rete fidèl avèk chanèl sa ki deja pèmèt ke nou rive kote nou rive a, e nou si e sèten ke w ap ede nou pou ke nou menm nou rive pi lwen ke sa, paske nou gen gran rèv pou chanèl sa. E dènye videyo ke nou pibliye sou chanèl la, nou te pale de pon, e kote ke nou te fè yon konparezon e de pon avèk lòm, ok, anpil dèfwa, e yo konn itilize anpil nan nou kòm yon pon, sitou sila yo ki pi wo, yo konn itilize sila yo ki pi ba, yo pyetine yo, pase sou yo kòm yon pon, pou ke yo menm yo kapab rive kote yo vle rive a. Nou te fè w konnen tou pon an, e lè w lan etap sa, se yon etap kote ke ou pase ladann pou vin kapab gen matirite, pou vin gen matirite, pou kapab fè sa ke ou menm, e pou kapab konnen kòman pou ke ou menm ou afwonte lavi an. Nou te pale w de diferan tip de pon, ok. Nan moman ke ou pon an, soyez un pon ki ekstrèmeman solid, fò, paske gen bagay ke w ap rankontre nan etap sa, ki kapab fè w dekouraje, ki kapab fè w abandone, ki kapab fè w bay vag. Ebyen, se sa k fè n ap mande w pou ou menm ou kapab trè trè fò nan etap sa lè w ap pase l. Ok, alò nou te wè pon an, nou te pale de pon an kòm yon senbòl dimilite, menm jan Labib di l, Dye li reziste avèk moun ki ògeye yo, men li fè gras avèk enb yo. Sa vle di, lè w imilye w, lè w desann ou. Anpil dèfwa, jan n te di nan dènye videyo n lage an, lòske w nan etap pon an, se pa paske w pa enpòtan, se pa paske w pa gen valè, se pa paske w pa gen kapasite. Dayè yon pon ki pèmèt ou travèse yon obstak a yon lòt kote, se yon bagay de valè ke l ye. E souvan fwa nou di w ke yo vin konprann, yo vin konn enpòtans pon an, se lòske pon an li menm li pa la, li pa egziste, yo vin konnen enpòtans pon an. Jodi an nou vini avèk yon lòt bagay pou ou. Yon lòt motivasyon e ki tou yon fòmasyon. Pa bliye m te di sou chanèl sa w ap jwenn fòmasyon, w ap jwenn motivasyon, w ap jwenn slam, w ap jwenn videyo funny, e w ap jwenn pwojè tou ki gen pou pase sou chanèl sa. Alò, videyo nou pou aswè a li alafwa yon motivasyon, men li alafwa tou yon fòmasyon. Jodi an nou pote yon mo ki ekstrèmeman enpòtan ke pou ou, ke anpil moun konn ap itilize, e se li ou itilize pou kominike, ok, se li ou itilize e pou di tout sa w vle di. Alò, e jodi an se de mo sa ke nou pral pale ki genyen e 6 lèt an fransè e ki genyen 5 lèt an kreyòl. Mo nou pote pou ou maten an, a, e padon, e mo nou pote pou ou nan videyo sa, li pa lòt ke pawòl. Ha, pawòl. E pawòl, se sa ke nou itilize pou nou pale. Kèlkeswa lang yon moun ta pale, men li itilize lapawòl pou l kapab kominike avèk yon lòt moun parèy li nan swa kèlkeswa peyi ke l ap viv lan, kèlkeswa kote l ye an. E nou konnen gen diferan peyi atravè lemond, gen diferan pèp, gen diferan pèp. E chak pèp sa yo, yo pale yon lang. E men lang yo pale a, yo itilize lapawòl pou yo kapab kominike. Yon mo ke w ap itilize toutan, e tout sa w ap di se pawòl ou itilize pou pale. Alò, jodi a nou vin pale w de lapawòl. Nòmalman, e pa definisyon, si n ta di n ap defini lapawòl, pawòl, yo defini l plizyè, li gen plizyè definisyon. Men jodi a, e nan videyo sa a, nou vle pale de, nou vle pran sèlman de definisyon nan tout definisyon ke yo bay yo de lapawòl. Ok? Premyè definisyon yo di se fakilte s'exprimer par le langage articulé. Faculté s'exprimer par le langage articulé. Ok? Se konsa, se premyè definisyon yo bay avèk pawòl, se fason ke ou menm ou eksprime w pa yon langaj artikile pou ke ou menm ou kapab pale, ou kapab kominike. Ok? Men gon dezyèm definisyon ke nou kenbe, nou pran. Se li menm ki ekstrèmeman enpòtan pou nou, de sa ke nou menm nou vle pale, de sa ke nou menm nou vle eksplike w nan videyo sa. Dezyèm definisyon yo bay de la parole, yo di se chose dite par quelqu'un et à laquelle on attribue une grande valeur. Ok? Yo di se chose dite par quelqu'un et à laquelle on attribue une grande valeur. Se sa ke yon moun li di, ok? E sa l di an, yo atribiye yon gran valè avè l. Gen moun ki pale, gen moun ki di yon bagay, yo pa bay sa twòp valè. Gen moun ki di yon pawòl, yo pa ba l twòp valè. Men gen moun tou se li ki di menm pawòl sa, yo ba l yon pakèt valè. Ok? Alò, espesyalman, tankou yon pè de fami, lòske l di yon bagay, yo oblije bay sa de grand valè paske il est le responsable de cette famille. Ok? Alò, pa egzanp, si se prezidan, yon prezidan ki di yon pawòl, tout moun oblije ba l valè. Poukisa? Paske se yon otorite ki pale. Pawòl ke l di an vin genyen fòs, vin gen pwisans, e sa pral depann de ki moun ki di pawòl la tou. M ka di yon bagay, yo ba l mwen denpòtans pa rapò avèk yon lòt moun ki di yon pawòl. Sa depann de kiyès ki di pawòl la. Ok? Sa depann de kiyès ki di l. Nòmalman, sa e definisyon ke diksyonè li bay. Men nou pral, anvan ke nou rantre pi pwofon nan videyo a, nan sa ke nou menm nou vle di w de la pawòl, an nou gad kisa Labib li di de la pawòl. An nou gad kisa Labib li di de la pawòl. Nan Jenèz chapitre premye, apati de vèsè 3 a kontinye, lè Dye li menm li t ap kreye lemond, dan le vèsè 3 kisa l di? Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Fut. Ok, pardon. Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Bondye di, li itilize lapawòl. Ke Bondye pale, tèl bagay fèt. Bondye pale, Bondye di, tèl bagay fèt. Bondye di se pou limyè a fèt, li fèt. Bondye di se pou dlo yo chaje pwason, sa fèt. Bondye di se pou tè a pwodui tout sòt de bèt selon espès yo, sa fèt. Nou wè pou Bondye kreye lemond, pou Bondye kreye la e linivè a, tout sa k ladan l, li itilize lapawòl. Sa vin fè kisa? Sa vin di, sa fè n santi kisa? Lapawòl se yon bagay ki genyen anpil pwisans, se yon bagay ki genyen anpil valè. Menm Dye pou l te kreye lemond, li te itilize lapawòl. Menm Bondye pou l te kreye lemond, li te itilize lapawòl. Sa vin fè n santi kisa? Kòman lapawòl li genyen anpil enpòtans, kòman lapawòl li gen anpil valè, kòman lapawòl li gen anpil pwisans, paske Dye li kreye lemond a tout sa ki ladan l par la parole. Pa konn si w konprann. Dye li kreye lemond a tout sa ki ladan l par la parole. Menm Jenèz chapit premye sa, li vin repete nan Jan chapit premye ki di, Ok, o kòmansman etè la pawòl. Sa vle di depi o kòmansman pawòl li te egziste. O kòmansman etè la pawòl, e la pawòl etè avèk Dye, e la pawòl etè Dye. M pa konn si nou konprann tèks la. Nan Jan premye li di, O kòmansman etè la pawòl. Depi nan kòmansman, pawòl la l te la. La pawòl etè avèk Dye, pawòl la l t avèk Bondye. E la pawòl etè Dye. Se sa k fè Dye kapab kreye lemond, linivè, par la pawòl. Paske pawòl la li te la depi okòmansman. Pawòl la li te avèk Bondye e pawòl la li se Dye menm. Byenke nan kontèks sur le plan teyolojik, teyolojikman palan, kontèks tèks sa ki se Jan chapitre premye an, Lapawòl nan tèks sa, est Jésus. Men w ap wè yo itilize la parole. Sa vle di kisa? M toujou vle, m ap repete sa pou m di nou ke lapawòl li genyen anpil pwisans, lapawòl li genyen anpil, anpil valè. Ok? Lapawòl li gen anpil pwisans e lapawòl li gen anpil valè. Non sèlman tèks la di la parole était avec Dieu, la parole était Dieu, tèks la kontinye pou l di toutes choses ont été faites par elle. Menm Jenèz chapit premye a, li di tout bagay te fèt par la parole. Sa fè m santi kisa? Sa fè m santi ke kisa ke nou menm nou kapab fè avèk lapawòl. M vini avèk videyo sa pou m atire atansyon nou, pou m fè nou konnen ke faites attention lè w ap pale. Fèt anpil atansyon ak sa k ap sot nan bouch ou, swa pozitif ou negatif. Ok? M vle atire atansyon nou, m vini avèk lapawòl jodi an, nou ale depi o debi, depi o kòmansman, pou nou eksplike w pawòl la kisa l ye. Si Dye jis pale, petèt anpil moun ap fè dè analiz pou ta di Dye pale. Non, ou bezwen, m bezwen atire atansyon w pou m di w tou. Kèlkeswa moun nan ki ta itilize yon pawòl sou le plan negatif sou ou, depi w dakò l, depi w aksepte l, se si e sèten ke w ap rete, w ap wè li fini pa reyalize nan vi w. Poukisa? Paske li itilize yon am ki pwisan, ki se lapawòl. Se sa k fè m di nou nan videyo a, fòk nou fè trè trè atansyon lòske n ap pwononse, lòske n ap pale, lòske n ap di yon bagay, swa sur le plan positif oubyen swa sur le plan négatif. Fòk nou fè trè trè atansyon avèk sa n ap di. Paske lapawòl li genyen anpil pwisans. Si w itilize lapawòl pozitifman palan, ebyen l ap gen dè zefè pozitif. Si nou itilize lapawòl negativman, ebyen se si e sèten ke l ap genyen dè zefè negatif. M tou vle atire atansyon paran yo, sitou lè y ap leve timoun yo, yo di timoun nan nenpòt bagay. Pa bliye, se vre, nou konnen lòm li gen emosyon, men etank paran, lè w ap leve yon timoun, ou dwe ka kontwole emosyon w. Oke? Kontwole emosyon w nan sa ke ou menm w ap di pitit ou, sitou lè w ap leve l. Pa egzanp, gen paran, paske sa w pral di sou li an, se si e sèten l ap fini pa reyalize sou li. Sitou ankò si gen yon repetisyon de la parole. Ok? Pa egzanp, gen paran, espesyalman nan sosyete ayisyèn nan, gen anpil paran, anpil defwa se pa emosyon, anpil defwa tou bon, se pa edikasyon yo, ok, lè y ap leve timoun yo, oubyen lè yo nève, lè timoun nan fè yon dezòd, lè y ap kale l, yo konn tèlman nève, yo di timoun nan, yo trete timoun nan ti vòlè, ou menm yon ti vòlè w ap sòti. Oubyen yo di timoun nan, ou p ap janm anyen non. Sa w di an, sa w ap plede repete an, se si e sèten, dans le futur, paske lè w di pawòl la, li gen pwisans, li swiv timoun nan, ok, pandan tout pakou timoun nan. Kounye a, demen, lè Timoun nan vin devni yon vòlò. Ou pral di, e pa kote m non l pran sa mwen menm. E pa nan san m li pran sa. Pandansetan, ou pa t janm rann kont ke si se te ou menm ki t ap plede di timoun nan oubyen ki t ap plede pwononse pawòl sa sou timoun nan, kote ke ou t ap di l li pa t ap janm anyen, oubyen w ap trete l ti vòlè. Wa eta w. Paran yo silvouplè, fòk nou fè trè trè atansyon avèk sa ke nou menm n ap di sou timoun nan, sou timoun ke nou menm n ap leve an. Menm lè nou ta ap e nou ta an kolè, toujou kontwole sa ke ou menm w ap di. Se sa k fè yo toujou konseye moun, lè w an kolè evite pa pale. Paske w ka di de bagay tèt chaje. Ou ka di de bagay tèt chaje. Sa vin fè kisa? Sa vin fè ke sa w di yo, swa sou tèt ou oubyen sou tèt yon zanmi oubyen sou tèt kèlkeswa moun nan, li kapab fini pa reyalize. Pa bliye Dye lè l t ap itilize lapawòl. L annik di ke tèl bagay fèt, li fèt. Èske nou konprann? Se menm jan pawòl la. Oke? Si nou itilize l pozitivman, ebyen, l ap gen dè zefè pozitif. Si nou itilize l negativman tou, l ap gen dè zefè negatif. Sa se pou paran yo k ap leve timoun yo. Alò, ann evite di nenpòt bagay sou timoun nan. Ann evite pwononse nenpòt pawòl sou timoun nan. Lè nou fache, lè nou nan emosyon, eseye kontwole emosyon nou de preferans. Ke pandan nan emosyon an, nou pwofite ap di de vye bagay ki pral rive reyalize sou timoun nan demen si Dye ve, pandan w pa janm rann kont si se ou k fè timoun nan tò sa. Oke, si se ou k fè l tò, se ou k t ap plede di yon seri de vye pawòl sou li. Pa bliye ke toutes choses ont été faites par la parole et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle, sans la parole. Ok? Pa gen anyen k fèt, se pa pa la parole. Dye di ke sa fèt, li fèt. Ke tè a separe ak syèl la, l fèt. Ok? Ke tè a separe avèk dlo an, sa fèt. Ke anlè a plen zwazo k ap vole, sa fèt. La parole Dye itilize. Se menm jan nou menm, jan ke nou menm nou pral itilize la parole lan, ebyen sa ka vini, sa ka vin gen dè zefè pozitif oubyen negatif. Fè anpil prekosyon, fè anpil atansyon avèk sa ke ou menm w ap di. Sa se pou paran yo ki ap leve timoun yo, ki chwazi di nenpòt bagay sou timoun nan. Ok? Kounya, nou pral pale avèk moun e petèt moun di nenpòt bagay sou ou. Ok? Pa egzanp, ou ka pale ak yon moun la, moun nan di ou menm, ay kote w ap rive, oubyen ou p ap janm anyen nan fanmi w. Kwayans ke w pral mete nan sa moun nan ap di an, li ka fini pa reyalize sou ou. Paske moun nan li itilize yon pawòl negatif, men kwayans ou, akseptasyon ou tou nan pawòl ke moun nan di an, ka pèmèt ke sa li fini pa reyalize sou ou. E nou konseye w toujou pa aksepte pawòl negatif sou vi w, ok, toujou devye yo ankò pa la pawòl, paske piske la pawòl li pwisan, se yon am pwisan ke li ye, ok, moun nan lanse yon vye pawòl sou ou, menm pa la pawòl tou, ou ka devye l, pa aksepte l, ok, pa kwè l. Paske depi w kwè l, l ap fini pa reyalize nan vi w kanmenm. Èske w konprann? Sa vle di se pa tout sa moun di sou ou pou kwè l. Menm jan li itilize zam nan ki se lapawòl pou li detwi w, ebyen ou ka itilize zam sa tou pou defann tèt ou ki se lapawòl. pou devye sa ke li menm li di an. N ap konseye w pou ke ou menm ou evite di moun vye pawòl. Se sa k fè Labib li ale trè lwen, li di ke ke pawòl k ap sot nan bouch nou yo, li asezone de sèl. Alò, si n pran sèl, sèl li reprezante, oubyen si n ta fè yon reflechi, si n ta fè yon etid de sèl, n ap wè sèl ki valè l genyen, oubyen ki kalite sèl. Sèl li bay gou. Ok? Labib li egzòte nou pou l di ke tout pawòl k ap sot nan bouch nou, li asezone de sèl. Sa vle di kisa? Ke tout pawòl k ap sot nan bouch nou, se pawòl ki bay gou, men se pa pawòl ki bay degou. Ke tout pawòl k ap sot nan bouch nou, li asezone de sèl. Piske sèl se yon eleman k bay gou, sa vle di kisa? Ke tout pawòl k ap sot nan bouch nou, li asezone de sèl. Sa vle di li bay gou. Piga pawòl k ap sot nan bouch nou, li bay degou. Paske pawòl k ap sot nan bouch nou, li gen anpil valè, li gen anpil enpòtans, li gen pwisans. Paske se pa lapawòl Dieu a tout fait. Dieu a créé le monde. Dieu a créé l'univers. C'est par la parole. Ok? Sa vle di kisa? Fè anpil atansyon, pran anpil prekosyon ak sa ke w ap di moun. Ak sa ke w ap di sou tèt ou. Gen moun menm ki tèlman konn aksepte de pawòl pozitif e negatif yon moun di sou li, li konn menm ap pale avèk lòt moun, li di mwen menm frè mwen, gade sa yo di de fanmi an, oubyen ou pa tande sa entèl di m. Li di m se yon fatra m ye, se sesi, m se yon parazit, se se. Imedyatman ke moun nan di sa, w aksepte l, l ap fini pa reyalize nan vi w. La parole, an franse, li gen 6 lèt. An kreyòl, li gen 5 lèt. Se yon bagay ki ka fè viv, se yon mo ki ka fè viv, se yon mo ki ka fè mouri tou. Se yon mo ki ka beni, se yon mo ki ka detwi. Sa raple m ke gen yon sèvitè, Balaam, ke yon wa te voye chèche pou al modi le pèp Israël, men pa entèvansyon de Dye, Dye pa t dakò, li di pèp sa se yon pèp m deja beni, ou pa ka modi l. Poukisa? Paske kèlkeswa sa pwofèt lan pral di, li pral genyen anpil valè. Dye te rekonèt sa. Li pa t dakò pou ke Balaam li al modi pèp lan, paske li konnen lapawòl ki pral sòti nan bouch pwofèt lan, li pwisan, li gen anpil valè, li gen anpil enpòtans. Alò li pa t vle. Men lè pwofèt lan li menm li te pa t tande, li te deside ale, ebyen li te fè bourik lan pale, li te fè bourik lan pa t vle avanse. E lè misye te egzije sa, ebyen li fè bourik lan pale pou l te kapab pèmèt sa pa fèt, paske pawòl ki pral sòti yo, y ap gen efè, y ap kapab reyalize jan l di l lan sou pèp la. Fè anpil atansyon avèk sa n ap di, swa sou tèt nou, swa sou moun. Fè anpil atansyon ak pawòl k ap sot nan bouch nou. Paske lapawòl, li ka detwi, lapawòl, li ka fè viv. Lapawòl, li ka modi, lapawòl, li ka beni. Swa sa n ap di sou tèt nou, swa sa n ap di sou moun, kèlkeswa sa n ap pale, n ap repete, toujou bat, se son de pawòl ki pozitif. Paske si se pawòl ki pozitif yo ye, jan Bib lan di l lan ki asezone de sèl k ap bay gou, ebyen l ap pote fwi, l ap pote bon bagay. Men si pawòl k ap sot nan bouch ou pa asezone de sèl, ce sont des paroles maudites, des paroles négatives, ebyen y ap gen des effets négatifs. Pou nou fini, n ap di w ke jan yo di l lan e s on verite, l'arme le plus puissant du monde c'est la parole. Pa egzanp, de peyi oubyen plizyè peyi gen dwa deside pou y al goumen, pou y al fè gè antre yo, pou y al detwi dè milye de moun, dè milya de moun, jis pa la pawòl, yon ti dyalòg, e sa fè yo di dyalòg se yon am pwisan, oke, jis pa yon ti dyalòg, ebyen yo kapab rezoud tout pwoblèm. Gè ka sispann, vi moun ka sove. Dyalòg se l'arme le plus puissant du monde. Konn kòman w ap pale, konn sa w ap di. Pa aksepte ni moun di nenpòt bagay sou ou, nenpòt bagay de ou. Oke? Li di ke tout pawòl k ap sot nan bouch ou, li kapab asezone de sèl ki pote gou. Ke pawòl k ap sot nan bouch ou yo kapab de pawòl de benediksyon, non de malediksyon. Fè atansyon a tout sa w ap di, paske lapawòl li gen anpil pwisans. Nou te kontan pou n te avèk ou. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!